Mwen salye nou dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nou konnen minwi li fè kounya la. E nou konn minwi an kisa l vle di nan peyi nou. Minwi an se yon pakèt bagay ke l vle di. Nou konnen se lè sa mechan an ap atake nou, se lè sa l ap fè entèpelasyon. M pa konn ki pozisyon ke ou pral pran devan Bondye a minwi an, m pa konnen si se sak ou ap pran pou plane devan Lesenyè, m pa konnen si se kanpe ou pral kanpe ak de men anlè devan Bondye, m pa konnen si se de men anlè ou pral rete, si se ajenou w ap ajenou. Zanmi m yo, nou pral lapriyè ansanm, o non de Jezi. Pè de glwa, nou apwoche devan twòn ou a minwi an avèk tout moun ki te abòne avèk nou, Seyè Dye, sou YouTube. E chak moun ki poko abòne avèk nou e ki gen pou fè sa tou, Pè de glwa. E avèk chak moun ki pral pataje, Seyè Dye, priyè sa a sou rezo yo, men mande w va kouvri yo avèk pwisans ou, onksyon ou, chè Seyè, dans le nom puissant de Jésus. Seyè, nou apwoche devan twòn ou a minwi an, mande w barikade lavi chak moun, Seyè Dye, ki sou YouTube, lavi chak moun, Seyè Dye, Papa cheri, ki sou Facebook. O non de Jezi, Seyè Dye, nou remèt ou lavi chak moun ki te abòne avèk nou yo ankò, Pè de glwa. Pè, nou konnen a minwi an kisa li vle di nan peyi nou, chè Senyè Dye. Nou konnen se lè sa yo fè entèpelasyon a minwi an, se lè sa y ap fè espedisyon, se lè sa dyab la kanpe nan kafou, Seyè Dye, pou l ap fè tout bagay, Seyè Dye, pou l atake pitit ou. Men a minwi an, Seyè Dye, genyen ki nan somèy de lamò la a, mande w tanpri, Senyè Dye, pandan y ap pase somèy de lamò, pandan ke y ap dòmi, mande w ba yo viktwa, Seyè Dye, sou tout fòm, Pè de glwa. Mande w ba yo epe san fouwo, ba yo epe avèk double tranchan, kèlkeswa fòm ènmi an ta pran, Seyè Dye, nan dòmi, pou parèt sou yo, Seyè Dye, se pou ba yo epe sa, pou yo frennen demon, pou yo frennen baka a minwi an, dans le nom puissant de Jésus. Seyè Dye, m remèt ou lavi yo nan men w, Pè de glwa, lavi fanmi yo nan men w a minwi an, chè Seyè. Mande w tanpri w va kache yo, Seyè Dye, w va kouvri yo, Bondye vivan m nan. Au nom de Jésus-Christ, Seyè Dye, w va mete yon dife, yon dife, Senyè Dye, w va mete yon dife, Pè de glwa, dans le nom puissant de Jésus-Christ, Seyè Dye, w va anime yo, Pè de glwa, avèk pouvwa, pwisans ou, Seyè Dye, a minwi an. Pè, kèlkeswa ekspedisyon k ap fèt a minwi an kont nou, Seyè Dye, mwen depwograme ekspedisyon sa yo, Seyè Dye. Kèlkeswa entèpelasyon k ap fèt a minwi an menm, Bondye, m pase entèpelasyon sa yo lòd o non de Jezi, ke l tounen lakay mèt li, ke l fè dega. Kounye a la menm, dans le nom puissant de Jésus-Christ, Seyè Dye, kèlkeswa moun k ap fè konplo, kèlkeswa konplo k ap fèt sou do nou a minwi an, Senyè Dye, o non de Jezi, Seyè Dye, konplo sa, se pou konplo sa vire kont yo ankò, o non de Jezi. Senyè, kèlkeswa zam ki te pwograme pou detwi lavi nou, o non de Jezi, m redwi yo an silans a minwi an menm. O non de Jezi, Seyè Dye, kèlkeswa konplo k ap fèt pou detwi nou, o non de Jezi, se pou lesyèl, se pou Letènèl detwi yo avan. A minwi an menm, Seyè Dye, kèlkeswa sa k te pare, Seyè Dye, pou nou, Pè de glwa, o non de Jezi, m deklare ke l kraze a minwi an, Seyè Dye. O non de Jezikri, Pè, lavi nou pa gache devan w a minwi an, Senyè. Gen ki gen pwojè maryaj a minwi an. Gen, Seyè Dye, ki gen pwojè pou travay, Pè de glwa. Gen ki gen pwojè pou yo konstwi, Seyè Dye. Men, Seyè Dye, yo gen pwoblèm finans. Mande w, Seyè Dye, se pou w anvayi yo avèk finans, Senyè Dye. Mande w debloke finans, Seyè Dye, nan lavi yo. O non de Jezikri. Paske nan Aje 2:8, ou di lò e lajan, tout se pou ou ke yo ye, Senyè Dye. E ou pa di nan Sòm 24, A Letènèl la tè e se kèl ranfèm, lemond se ki labit, Pè de glwa. Tè a se pou ou li ansanm avèk tout sa ki ladann, Senyè Dye. Gen moun ki gen pwoblèm finans nan minwi sa la menm, Pè de glwa. Gen, Senyè Dye, ki gen pwojè, Senyè Dye, ki gen pwoblèm kote pou yo dòmi, Senyè Dye. Men mande w debloke finans pou yo, Senyè Dye. Gen papa cheri ki bezwen yon moun pou fè vi yo. Gen, Senyè Dye, ki bezwen yon travay, Senyè Dye, yo poko janm travay nan vi yo. Senyè, mande w se pou debloke kote ke yo te debloke a, kote ke yo mare yo a, Senyè Dye, pou yo pa janm travay la, kote ke yo anchene yo, Senyè Dye, pou yo pa janm anyen nan lavi yo. O non de Jezi, Senyè Dye, a minwi an, nou rache tout pòt ki te bare yo a, tout chanbrann, tout miray ki te kanpe devan yo, Senyè Dye, ke pou miray sa yo tonbe dans le nom puissant de Jésus-Christ, Senyè Dye. Kèlkeswa Golyat ki te bare moun sa yo, Senyè Dye, ki bare nou pou nou pa pase. O non de Jezi, a minwi an, m deklare ke nou se David, ke Golyat sa ke l tonbe kounye a la menm o non de Jezikri de Nazarèt. Pè, lavi nou pa gache devan w, paske w se lyon de la tribi de Jida. Lyon, li se wa dè zanimo. Lè l ranni, tout bèt tonbe kouri. E menm jan w se wa dè zespri, Seyè Dye, ou se lyon de la tribi de Jida. Depi w pale, Senyè Dye, letènite anvayi. Ou sekwe kò w, Senyè Dye, latè fè silans. Paske w se vrè Dye vivan an. Ebyen, a minwi an, Seyè Dye, m deklare viktwa pou moun sa yo, Seyè Dye. M deklare libète a minwi an. M deklare libète pou chak moun ki sou Facebook. Libète pou chak moun sou YouTube, Seyè Dye, ki abòne avèk nou. Libète pou chak moun ki pral abòne avèk chanèl la a minwi an, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Pè. Lavi nou pa gache devan w. Pran kontwòl minwi an. E pran kontwòl lavi chak moun k ap dòmi nan lè sa menm, Pè. Nou konnen ke Seyè Dye, ènmi an p ap dòmi. Men Senyè, ou gen yon zye k ap veye sou nou. Zye sa l pa lòt ke zye Letènèl dèzame. Pè, nou beni non a minwi an. Nou egzalte non w. Tanpri, ranpli nou avèk pwisans dimansyon a minwi an. Kouvri nou avè manto de gras ou. Tanpri, Pè de glwa, lavi nou pa kache devan a minwi an, men se ekri kè m konsa. O non de Jezi, Pè, nou priye w ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Bòn sware dan le Senyè. Ke gras Bondye kouvri nou. Ke gras la akonpanye nou. Dans le nom de Jésus.